Hello my babes, byenvini sou chanèl mwen an. Mwen tounen back. E fwa sa, mwen tounen pou tout bon. Koute mesye a, je dekale m. Ok, nouvèl ane ap antre, mwen di mwen pa ka kite sa pase konsa. Dènye videyo ke mwen te fè, mwen te di rezon ki te fè m kite, ki fè ke mwen pa te twò aktif sou YouTube, e mwen te pwomèt nou ke m t ap tounen an fòs. Malerezman, mwen pa t kapab. E mwen wè ane ap travèse, mwen pa fè nouvo videyo, e mwen pa janm fè, mwen konnen ke gen anpil moun ki ap soufri, anpil moun ap di Madva, poukisa ke ou kite YouTube, poukisa ke ou pa fè videyo toujou. Mwen di non. Menm rezon ki te fè m kòmanse a. Mwen te kòmanse avèk yon objektif, mwen te kòmanse paske m te vle leve yon defi. Alò, m pa ka rive la pou m bay vag. Mwen tounen pou de bon, mwen tounen pou m kapab kontinye motive nou, kòm se bi chanèl la sa, kontinye motive nou, kontinye pataje de kontni. E sesi, m ap bat pou m fè plis efò posib pou sa kapab reyalize, guys. San m pa rete anpil, rezon ki fè ke mwen lanse nou, mwen di ane ap fini, gen yon nouvo ane ki ap kòmanse. Mwen te deja motive nou, ebyen la, mwen vle ke nou rete avèk menm espri de motivasyon an, menm vibe la. Ki pa konnen mwen, si ou fèk pase la, non pa m se Madva, Madva 2.0 sou Instagram. Si ou poko ap swiv mwen, kisa w ap tann? Nou prèske 20 000 sou Instagram. Al swiv mwen kounye a, Madva 2.0 sou Instagram. E paske mwen plis aktif nan moman kote ke, oh, cheve a tonbe la. Nan moman ke mwen pa t aktif sou YouTube, ebyen mwen te toujou la chak jou, tout jounen sou Instagram. Pou moun ki te bezwen m, si w pa konnen tou, mwen gen yon fòmasyon ki montre w kòman w kapab grandi kominote w sou Instagram. Mwen fè sa e mwen pataje anpil bagay ansanm avèk nou sou chanèl la pou montre nou enpòtans Instagram, enpòtans rezo sosyo yo nan devlòpman pèsonèl nou. Fò nou ta va doute ke m vini la pou ryen. Kisa m vin di nou? Se yon diskou ke m ap tande sitou dènye moman sa, aprè desanm ap gen kalmi, aprè desanm ap gen kalmi, aprè desanm ap gen kalmi. Mwen toujou ap di konsa, èske l pou tout moun konsa? Paske èske pou tout moun aprè desanm se kalmi? Kounye a, mwen vini avèk yon solisyon pou nou. Se pa pou kò mwen konbat kalmi ki pral fèt nan ane k ap antre la non, men se yon solisyon kote ki ka pèmèt ou menm nan ane k ap vini si Dye ve yo, 2021 ap antre nan 2022 si Dye ve. Depi Bondye fè nou gras, fòk ke sitiyasyon sa chanje. Ebyen, solisyon an se kisa? Se yon nouvo pwojè e tout moun ki deside nou ka fè li ansanm. Mwen deside lanse yon challenge 365 income. M pa konnen èske income, ekonomi, m pa menm di 365 lan kreyòl e menm di income an anglè. 365 ekonomi. Se kisa challenge sa ye? Se ke pou ane k ap antre la, mwen vle chak moun ki ap swiv mwen kapab fè ekonomi. Whatever nan ki peryòd ou pral gade videyo sa, w ap kòmanse. Kijan ke nou pral fè l, se ke whatever, se an peso, se an goud, an dola kèlkonk, chak jou Bondye mete, chak jou ou gen posibilite, w ap save yon dola. Ki pral fè w yon afè de 365 dola a la fen de ane a. Avèk 365 dola, 365 peso, 365 goud, bon, m pa vle di goud, 365 dola achte, ou 365 dola US, ou kalmi an pa ka rive pou ou dirèkteman an janvye nan next year k ap vini. So, mwen vle, guys, mwen vle ke nou pran challenge sa o serye. E pou sa, pa mye ke m pral montre nou yon ti objè ke n ap ka gen aksè pou nou kapab achte, ki ap disponib pou tout moun ki vle. Si w pa vle tou, ou ka pran yon boutèy, yon bwat. Men moun ki vle kapab pran ti objè sa, m ap mete foto l, m pa konnen si se la, si se la, m ap lanse foto l pou nou paske m poko achte stock lan. Kote w ap gen aksè pou kapab save kòb ou. Chak jou, w ap mete yon dola nan bwat sa. Si pa egzanp, jodi a ta va pase ou pa gen yon dola, konsidere chak nan next time ou gen lajan, mete lajan ke w pa t gentan mete yo. Oh my God, talè guys. M gon cheve ki ap mi. Ok. Yeah, konsidere ke se tankou se yon bagay ou dwe, ou sipoze mete l nan bwat la. Challenge 365 income ane sa. Mwen vle ke tout bèl medam, tout mesye bon, ki ap swiv mwen sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube, kapab patisipe nan challenge lan. Pri box lan se 30 dola. Sa vle di, avèk 30 dola, w ap gen box lan e w ap kòmanse save kòb ou, guys. Yon moun ou pa ka devlope, ou pa ka genyen san w pa save. Pou genyen, fòk ou depanse, epi fòk ou fè ekonomi tou. An menm tan, sa vle di, pandan w ap envesti, fè ekonomi. Pandan nouvo ane sa, gen plizyè pwojè, gen anpil biznis mwen ka ede nou, mwen ka pale nou de yo pou nou kapab envesti ladan. Men challenge lan, se pèmèt ke ou menm, kesyon kalmi nan ane k ap vini yo, ou kapab jere sa. Paske yo toujou di kalmi, kalmi, men gen pou moun li pa kalmi, guys. Se pa sèlman moun k ap travay, men moun ki ap envesti, ki gen ekonomi, m garanti w ke li pa menm jan, men jan n ap plenyen de kalmi an Ayiti, jan n ap plenyen, jan nou menm Ayisyen nou plenyen de kalmi an, li pa konsa pou yo. Pou rezon sa, mwen lanse challenge sa. Konnen ke mwen menm Malva 2.0, mwen la pou m kapab ede nou, mwen la pou m kapab konseye nou, mwen la pou m pataje bon plan ansanm avèk nou, e sitou rete motive, pèmèt ou kapab devlope pèsonèlman. Mwen vle tout moun ki ap swiv mwen, nou pran yon rezolisyon ane 2021 an, nou pa ka rete konsa. Lanse yo nou nan yon biznis, fè ekonomi, e sitou pran vi nou an men. Kwè nan tèt nou, kwè nan rèv nou, epi se konsa n ap avanse. Mwen pa vle rete twò long. Mwen garanti nou ke m gen plizyè videyo ki prepare, tankou videyo kòman ke mwen customize ti perik sa. Tout sa. Mwen gen videyo swen, etsetera, etsetera. Anpil videyo ke m te prepare, men malerezman, mwen pa t janm monte yo pou m lage sou YouTube la. Ane sa, mwen vle pran sa an men. Nou gen pou nou gen videyo mòd, anpil, anpil, anpil videyo, guys. So, mèsi paske nou te rete la. Gen moun ki te jwenn ke m pa poste, men ki te toujou rete swiv mwen. E m ap mande nou, guys, now, pataje, pataje chanèl la an mas, an mas, pou tout moun kapab abòne a chanèl la, pou nou kapab grandi pi plis toujou. So, mwen espere ke nan 2 mwa ankò, mwen gen omwen 1000 moun ki ap swiv mwen. Ok? Mèsi paske nou te gade ti bout videyo a. E sitou tout moun ki deside pa swiv challenge sa, mete nan kòmantè a pou m kapab wè tout moun ki ap patisipe nan challenge la. E moun ki bezwen box yo, ekri m sou Instagram pou kapab kòmande box pa w la. M poko konnen si m p ap menm fè yon paj Instagram dedye avèk challenge sa kote w ap ka pran box ou, peye e ou pa ka fè anyen san lajan. Mwen menm, pou bèl, pou achte yon ti perik, pou fè tèt ou bèl, pou fè kò w bèl, ou bezwen lajan, guys. So, pa kite pwoblèm, pa kite sitiyasyon fè ane 2021 an vini ou fini menm jan avèk ane sa. A la fen de ane 2021, si Dye ve, tout moun Bondye bay chans ki la, mwen vle ke, m poko konnen si se pa yon zoom m ap fè, paske m tèlman vle san fè nou patisipe, pou tout moun ap ouvri ti box sa e wè 300 pou pi piti. Lè m di pou pi piti, paske m panse gen moun ki ka mete plis. Men challenge lan se 1 dola chak jou. Epi, ane, nan fen ane 2021 an, si Dye ve, m wè tout moun k ap ouvri ti box yo avèk pou pi piti 365 dola. Mèsi guys paske nou te di gade ti bout videyo a e mwen di nou a trè byento, a trè byento pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon an paske ane sa pral gen bagay sou chanèl la. Malva 2.0, mwen vle nou tout ki la santi devlopman e mwen vle Jean 2.0, Jeannette 2.0, Love 2.0, Kessy 2.0, tout moun ki ap swiv mwen dwe gen 2.0 dèyè yo pou nouvèl vèsyon an. Bye bye!